Sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou salye tout fanatik e Top Info TV. Jodi a nou pote ti videyo sa pou ou, nou gen Kenny Haiti e ki te live sou Instagram ki t ap pale de pwojè ke l fenk sòti a la, ki se yon mizik a tout videyo ki titre Tonbe e ke anpil nan nou gentan gade la. Ebyen Kenny Haiti t ap fè yon ti live sou Instagram kote l t ap pale avèk kèk atis epi li t ap pale avèk fanatik li yo tou pou di men ki pwojè ke l genyen ki an kou k ap vini dèyè la. Kidonk, e fanatik Kenny yo, e trè byento nou gen pou n jwenn albòm e n gen pou n jwenn plizyè lòt videyo ankò ki gen pou soti. So nou p ap rete twòp, nou pral kite w enjoy e live la ansanm avèk nou, w ap tande tout sa Kenny t ap di yo e kijan l t ap pale ak fanatik li yo. Pa bliye w sou paj pa w la ki se Top Info TV e si w poko abòne a chanèl la, fè sa kounya. E aktive ti klòch notifikasyon an pou lè ke n poste yon videyo pou w ka resevwa notifikasyon nou yo touswit. Ann al swiv ansanm avèk Kenny Haiti. M te pale w. Chalè Bato se youn nan atis ki fè plis sakrifis kòmsi pou karyè l. Youn nan atis, bon, pou m pa di, pou m pa di, pou m pa di kòmsi nimewo 1, men kòmsi pou sa m wè misye fè devan m, kòmsi trajè misye pou l vin fè mizik, so, se yon bagay, fò gen lanmou pou li. Yeah. Chalè Bato fè, Chalè Bato pase anpil mizè. Yeah, li fè anpil sakrifis pou mizik. So, zanmi m. Monchè, epi dènye mizik ou soti a brother, chak kote m wè yo jwe mizik sa a, e rèl brother. Aprè m al Kanada y ap jwe mizik sa a, e rèl. Eyy. Anpil love pou ou tou chérie. Bonne année. Bonne année brother. M text ou wi, m wè w pa text mwen back, ou genlè ap banm ti mawonaj la. Charlin ti text sa m te voye pou ou a li gen mawon ladann brother. Charlin Bato, Charlin Bato ap banm. L1, m pa gen pwoblèm pou m fè mizik a L1. L1 se afè pa m. L1, Zinger. Yeah. Desobri! Desobri, zanmi m. Ou poko fin fè foto pou mwen non brother. Avan e kòmanse ou te kòmanse. Big up Desobri. Moun yo ap di m pran chalè, m pa pran chalè la non, ankò. So jan m sot di talè a, pa al neglije a gade videyo paske se yon bèl videyo, bèl mizik, bèl pwodiksyon. Smidy High Produce, nou choute, nou choute, nou choute, nou choute. Bèl bagay. M pran chalè, m pa konnen si chalè pral monte. Men L1 nan live la tou wi. L1 yo mande m pou m fè mizik avè w brother. Chalè. Papou! La. Ayiti wi la. Papou! Happy New Year! L ap bwè, l ap bwè kleren. Je bois du clairin, je bois du clairin. gen la, mon? Sa gen la? Yo, ou konn sa mwen renmen, ou konn sa mwen renmen, ou challenge mwen, ou challenge mwen. M pral debouche. Jis kote w pral la? Kote w pral la? Okap w ap soti? Yo, m prale nan Manito, man. M te jwe yè nan lakay. Kounye a m sou boulva la nan Kap. Yeah, ou te fè yon bèl fèt yè swa? On blokis. Yeah. Bèl fèt, bro. Pak. 1000 moun. Paske m te gentan wè, m te gentan wè yo di bòdi a sold out. Yeah, man, sold out, man. Very great event. Se sitou Jean Bato Andy Beats. Yo, nou rantre nan premye janvye a, man. M te gentan wè nèg yo mete bòdi a sold out. Baki fè yon bèl fèt yè swa tou, wi, nan New Jersey, bòdi. Baki, yeah. Baki fè fèt. Sa k pase la, pafò? Sa k gen la, Bondye? Sa k gen, Bondye? Videyo a bèl amò, Bondye! Fini ap travay. Sa k gen la, Bondye? Gade yon ane. Yo, baz, m pa ba w manti, bro. Yo, m renmen jan w kòmanse ane a, papou. Se pye kout pran devan modèl pral tough wi. E sa k pral pase? Bon, fèb yo pap ka rete, bro. Se yon bagay senp. Pa gen anpil baleyay. Gade guys, tout fanatik Kenny, fanatik Bato, ret tann mwen make yon mizik ki pral rakoure sou pous. Yon ti kout dlo pa. Yeah. Bon, m kontan wè w man, e rete pozitif man, kontinye fè sa w ap fè a. Lè m di w li, lè m di w li w ap sezi tou men. Men ma di w li, ma di w li lè m kwaze avè w. Ah, m gentan santi kisa li ye. M gentan santi kisa li ye, papa. Sa l bon, pa konn sa li ye, m ap tèks ou. Ah, m pran sant. Ou konn lè w pran sant? Ou konn nen an gwo, m ka santi m ye. Yo, Kenny bro, ou konn lanmou m pou ou deja men kontinye fè siksè bro. I'm gonna let you know, I'm gonna text you. Love, love. Ale. One love chéri, tèt frèt. Bonne année, bonne année tout le monde, bonne année tout le monde. M pa konn kòman pou m ale non men m pa konnen. Ok l ale. Gen lòt moun ki voye request ki ta renmen wè yo, ki ta renmen wè m nan live. Bon m aksepte kèk request pou mwen. Wi chanel sou koulèl wi. Bonswa. Hello. Kòman w ye? Mwen anfòm. Bòn ane e felisitasyon pou nouvo mizik la. Mèsi, mèsi bokou. Di m kòman w rele? Mwen se Jovadi, nou te meet last year. Ki bò? Nan yon bal, but m pa t gen chans rankontre w avan. Men ki bò? M bliye non an. Lè sa se te ou menm ki t ap jwe avèk Gavel epi Florida. Ok. Florida. Ok. Alright. Yeah. But m pa t gen chans fè foto avè w, but m byen kontan dèske w but m ta renmen rankontre w yon lòt fwa ankò. Pa gen pwoblèm cheri. Yeah. Felisitasyon, bèl mizik, m renmen mizik lan, so m pral kòmanse aprann li la pou m fè TikTok pa m. Pa gen pwoblèm, mèsi bokou. Dakò, bye. Bye. Oh, voye moun yo ale a son pwoblèm wi la. Ok, mwen kijan. Wè. Alright, so nou ka pran lòt moun ankò? An nou pran blòdè kounya? Brother a decline, li voye l apre sa li decline li. An nou pran lòt blòdè kounya. Bon, sa e pa yon blòdè non m pran la, sa son demwazèl. Bon. Bonswa. Bonswa Kenny Haiti. Non. Ap di yon lòt blòdè. Non, m pa gen tan tande, sorry, m te gentan korije m. Anfòm e ou menm? Kouman w ye? M anfòm wi. Ban m di w kouman pwogram nan w te jwe yè a ye nan Baki a New Jersey a. Nan New Jersey w rete? New York City m ye. M panse nou t ap New York City wikenn sa a. E Gabèl ki te gen, m pa t anvi al nan Gabèl. Men, ou te sipoze pran machin ou kondi w vin nan pwogram nan. Non, li t ap fè lapli. Bon. But kilè w ap vin New York pou jwe? Bòn ane Oh, bòn ane, tande m bliye di w bòn ane. Yeah, so kilè w ap vin fè yon, wi, ban m di w, m konnen ke fevriye konn gen gwo pwogram sa. W ap la, w ap patisipe? Nan Mazura, m konnen ane pase w te fè li, but m konnen pou ane sa Baky ap gentan ladann epi yo gentan afiche Joe ladann. Yeah, mwen kwè li 18 fevriye m kwè l ap ye. Si w wè m pa nan, W ap ladann? Si w wè m pa m pa nan.